Mwen genlè m pral mete yon tep nan bag la pou l pa vire. Se vre, m ap mete yon tep ladan paske m pa renmen sa lè l ap vire a. Mwen menm, menm, menm pa m mwen, m se nan pòch mwen. Konsa l rete. Konsa, mwen. So, maryaj la prepare nan 30 jou. Ok? Maryaj la prepare nan sèlman 30 jou. Nou pa t vle fè gwo maryaj, paske nou, m te di m pa t fè gwo maryaj, m pa t vle fè gwo maryaj. But Di li menm li te vle fè gwo maryaj. Di te pare l, li di l p ap fè ti maryaj, li pa vle ti maryaj. Ou konprann? Li di li pa vle ti maryaj bagay devan nan courthouse, li menm li vle se gwo maryaj paske li menm se premye fwa l ap marye, e se dènye fwa l ap marye tou. Di di se premye fwa l ap marye e se dènye fwa l ap marye, li bezwen gen yon bèl souvni. So, li pa t vle fè ti maryaj, so mwen menm maryaj sa posib. Tout sa n ap di maryaj milyon dola, n ap di maryaj sa se premye fwa l fèt nan HMI, li genyen yon pakèt. Lè nou te fin planifye maryaj la, se te pou nan courthouse m ta prale, paske m te di m pa vle gwo maryaj, m pa pral fè gwo maryaj. Dayè m pa t vle moun nan maryaj mwen, m te vle maryaj mwen prive, m te vle maryaj mwen rete vrèman entim avèk mwen menm, fanmi. Paske lè w di maryaj, maryaj se yon bagay, se menm jan avèk yon antèman, ou pa ka jis leve w di yon moun mouri, ou pa konn moun nan, w di w pral nan antèman moun nan. Sa k fè w al nan antèman yon moun, se paske w gen yon atachman avèk moun nan, ou gen yon souvni avèk moun nan, ou gen yon bagay ke ou te pataje avèk moun nan, oubyen moun sa gen yon moun ou, gen yon moun ou ke w renmen, ke w pataje yon bagay ansanm avèk li, li gen yon moun ki mouri, w al sipòte moun ke ou konnen an. Ou ka deplase pou al nan antèman an. Men ou pa ka yon moun annik rete l mouri epi w di, oh, gen yon antèman k ap fèt la, m pral ladan l. Paske bagay sa yo pèsonèl, yo konfidansyèl, yo santimantal. Li gen emosyon ladan l, li gen lanmou ladan l, li gen anpil bagay ladan l ki ka fè w deplase w al nan maryaj yon moun. E li gen anpil bagay ladan l tou ki kapab fè ke yon moun envite w nan maryaj li. Si yon moun ap marye l pa envite w, se pa paske moun nan gon pwoblèm avè w, se pa paske moun nan gon pwoblèm oubyen l pa renmen w, oubyen w pa gon plas bò kot moun nan. Non, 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 se pa sa. Ou gen dwa byen avèk yon moun, moun nan ap marye, li pa envite w, ok? Se pa paske moun nan gon pwoblèm avè w, se tou senpleman maryaj se yon bagay ki entim, se yon bagay lafanmi. Ou pataje l avèk moun ke ou vle sonje, avèk moun ke lè w ap gade videyo, ou konnen ki pa pral nwi zye w aprè 2, 3, 4 an, 5 an. Paske souvni maryaj, souvni antèman, bagay sa yo rete pou lavi. Ok, so ou pataje yo avèk moun ke ou renmen, moun ou konnen k ap nan vi w pou lontan, moun ou konnen k ap bò kote w pou lontan, e moun ou vle gade 5 an, 6 an, 10 an, sa p ap deranje zye w pou gade yo. Ok? Bon, epi lè fini tou, e pa, ou p ap janm ka envite tout moun nèt nan maryaj la, ou konprann? Yes. Se nenpòt jan de aktivite a, ou konprann? M panse ke menm moun ki se moun.